2024 sa a yon ane pozitiv nan lavi mwen, nan lavi fanmi mwen, nan ekonomi m, nan pwojè m yo. Gade mwen deklare ke pou pwojè m yo reyisi o non de Jezi. Menm si dyab pa dakò. Oh, menm si zanmi an pa dakò. Menm si ipokrit yo pa dakò. Se pou m reyisi o non de Jezi. Mwen deklare se pou levanjil travèse m nan ane sa. Ayayayayay! Mwen deklare se pou levanjil Jezi a travèse m nan ane sa. Se pou levanjil sa fè wout nan lavi m. Ayayay! Mwen deklare o non de Jezi, tout vye dyab nan fanmi ki te kanpe pandan 2023 pou bloke pwojè m yo, pou yo pa t reyisi. Ayayayay! Mwen deklare se pou yo soti. Se pou yo soti o non de Jezi. Se pou yo soti. Se pou yo soti. Se pou yo soti. Se pou yo soti. Mwen deklare o non de Jezi Kri, se pou yo batay antre yo. Alelouya. Se pou yo goumen antre yo. Se pou yo goumen antre yo. Se pou yo batay antre yo. Se pou yo batay antre yo. Mwen deklare yon konfli nan mitan yo. Deklare yon konfli nan mitan yo o non de Jezi. Se pou yo goumen antre yo. Se pou yo goumen antre yo. Kanta pou soti. Kanta pou soti. Se pou m soti o non de Jezi. Se pou m soti o non de Jezi. Se pou pwojè m yo reyisi o non de Jezi. Se pou pwojè m yo reyisi o non de Jezi. Mwen deklare 2024 sa. Mwen deklare 2024 sa. Alelouya. Aksidan pa pou mwen. Alelouya. O non de Jezi. Lanmò espirityèl pa pou mwen. Lanmò espirityèl pa pou